Bonjou direktè. Silvouplè, yon ti djòb m te bezwen isi a wi. M pa konn si m a jwenn. Silvouplè direktè. Te mete bale w a ban m fè isi a. Paske m pa gen anyen nan men m. M nan lari a de bra pandje. O, sitwayen, ki mele m ou de bra pandje? Yo di w isi a nou gade bèf, nou gade kabrit, nou gade kochon, nou pa gade poul isi a. Afè bagay ou pa ou bezwen ti djòb la, sitwayen, met pye w deyò anndan biznis mwen an oubyen m rele sekirite yo vin mete w deyò. Ou bezwen djòb, ou pa ka al Matisan, ou pa ka ale nan vilaj, la Kwadèboukè tou pre w, ou ka al la. O, dirèk. Mwen menm wi, ou di bagay sa. Ou pa konn si se mwen k rele Bilado a? Se mwen k rele Bilado a wi. An kounye a ou voye m Matisan pou yo fizye m. Ou voye m Kwadèboukè pou lanmò 100 jou touye m. Omwen Matisan m te ka ale. Izo te ka fè pap. Men, Vilaj de Dye m pa pral la menm non. Si zonbi Anèl leve l ap touye m wi. A monchè dirèk, ou te ka voye m nan po tèt ou ki sanble ti kravat, ti kravat kote moun fou toujou abite. Kòmsi se la yo tire wòch chak jou a. O, sitwayen, fou zago w deyò isi a tande. Si w pa vle m pran nan kòlèt, si w pa vle m pran nan bab ou ki sanble raje kote moun fou twalèt la, fou zago w deyò isi a tande. Gade jan yon ti nonm frekan, ou rele Bilado. Ou pa konn se mwen k rele direktè Pouchon an. M gen zam nan bouda mwen. M gen 7 galil wi. M ka kòmanse simen bal nan mouda w la wi. O! Ou gen zam? Epi w kite m kanpe la toujou dirèk? O o! M lage pye m papa. Ti komik kreyòl.